Byenvini ak nouvo videyo sa a ke m pote pou nou. Nan okazyon sa a, m pral montre w kijan w ka dekouvri ak kiyès mennaj ou pale plis sou WhatsApp. E nan fen videyo a, m ap montre w kijan w ka pran yon konvèsasyon sou WhatsApp mennaj ou pou voye l sou telefòn pa w la pou w al li l. Pou kòmanse, nou prale sou WhatsApp lan. N ap klike sou li. N ap prale nan 3 ti pwen sa yo anlè a. N ap klike sou paramèt. N ap klike nan itilizasyon done estokaj. Apre sa, n ap klike nan utilisation du stockage. W ap wè non moun ki parèt anlè a, se avè l mennaj ou pale plis. Nan ka pa m nan, sa se yon gwoup. Se sou gwoup sa a w ap wè l gen plis mesaj avèk plis foto, videyo, se sa k fè l parèt anlè. Apre sa, w ap wè gen yon konvèsasyon k parèt an dezyèm, sa vle di se a moun sa a m pale plis sou WhatsApp. Lè m klike sou li, pa egzanp, w ap wè m ekri 396 mesaj avèk moun sa a, m voye 22 foto ba li, 21 stickers, m voye 28 videyo ba li, m voye 141 mesaj odyo avèk yon dokiman. E dezyèm bagay m pral montre w, m pral montre w kijan w ka pran yon konvèsasyon sou telefòn mennaj ou an pou voye sou telefòn pa w la pou w al li l. Pa egzanp, si w wè l ap ekri yon moun, ou sispèk ke l nan yon bagay a moun nan, ou p ap gentan li l sou telefòn pa l la pou l pa kenbe w, m pral montre w kijan w ka pran l sou telefòn pa l la pou voye l sou telefòn pa w la. N ap klike sou konvèsasyon an, pa egzanp, si n chwazi, si w wè se a Charlie a l ap ekri, ou pa konn sa l ap di a moun nan, ou bezwen li mesaj yo, w ap klike sou konvèsasyon an, epi w prale nan 3 ti pwen sa yo anlè a, w ap prale kote w wè t make plis nan, epi w prale nan ekspòte diskisyon. W ap klike sou li, w ap klike sou WhatsApp lan, epi lè w rive la, w ap chwazi non pa w sou telefòn moun nan, pou voye l ba ou, pou w ka li l sou telefòn pa w la ou menm, pou w kapab dekouvri sa l ap di a moun nan. Pa egzanp, si m t ap voye l ba Chedou, m ap klike sou li, epi m voye l. W ap wè la, konvèsasyon an gentan al jwenn Chedou nòmalman. Se konsa w ap fè l pou ou, w ap voye l sou nimewo pa w la, e w ap jwenn li sou telefòn pa w la. Lè w fin jwenn li, w ap jis klike sou li konsa. Epi w ap klike sou twazyèm sa a la. W ap klike yon sèl fwa. Epi w ap wè tout mesaj mennaj ou an ekri avèk lòt moun nan nòmalman. La w ap wè, li ba w dat mesaj yo, li ba w lè yo nòmalman. E menm si moun nan te rele l pa apèl, w ap jwenn tout detay yo nòmal. Sa te fè m plezi anpil pou m te pote videyo sa a pou ou. M swete w abòne si w poko abòne a chanèl la, ou pataje videyo yo, ou kite yon like, e si w ta renmen m fè yon videyo pou ou, jis di sa nan kòmantè yo, m pwomèt ou ke m ap fè tout efò pou m ka fè sa pou nou. Tchaw tchaw.